Lè pa w la rive, se Ti Koze Kretyen. Depi w wè lè sa rive, beng pran ti chèz ba w, avan w dòmi, avan w monte kabann ou, ebyen nou pral pase yon moman ansanm. Waw! Ti Koze Kretyen. Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, waw! Bondye sa li gran, li fidèl, li kapab. Nan amou li, nan mizèrikòd li. Ou wè, lè pèp legliz deside pou yo konnen ki lanmou yo gen pou pwochen yo, ebyen, Jezi Kris ap chita nan mitan yo. W ap swiv la, w ap gade la. Wè? Sa, yon senp ti jès, vle di yon pakèt bagay. Sa demontre ke gen yon lanmou enfini la. Wè la, se vrèman avèk yon sè yo, yon manman lafwa yo, y ap fete anivèsè ansanm avèk li. Gade bèl bagay, gade, gade. Swiv pou wè byen. Wè, gade, wè, youn anbrase lòt. Sèl legliz ou ka jwenn sa. E sa k fè wè lanmou Jezi Kris vrèman depase konpetans lòm. W ap gade la, youn anbrase lòt, youn ap bo lòt, sa vle di yon pakèt bagay. Se lanmou sa a wi Jezi Kris kite pou nou, frè m, sè m. E ènmi an tèlman ap travay, li konnen lanmou sa a se yon lanmou k ap fè nou gen respè youn pou lòt. Ou konprann? Ebyen, lè sa a, si gen youn ki malad nan nou, youn ka fè lòt konfyans. Gade, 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 gade. Youn priye pou lòt, gade, gade yon mouvman. Ou wè mouvman sa a? Swiv byen, avèk zye w pou gade. Wè? Kèl lanmou! Waw! Yo chak soti nan yon zòn diferan, men lanmou Jezi Kris la rale yo, mete yo ansanm. Wè, gade yon mouvman, wè, wè, l ap pase krèm lan, krèm gato a nan vizaj chak grenn moun yo. Sa se yon senbòl. Sa vle di yon pakèt bagay. Wè, lanmou, lanmou se gwo koze wi frè m, sè m. Sa a, se yon bagay inoubliyab. Se yon bagay memorab. Sètadi, se pa lè yon moun pa la nan mitan nou pou nou konnen n te bon, pou nou te konn valè li. E pa lè yon moun mouri nan mitan nou pou nou di, waw, li te bon. Non, non, non. Se pandan n vivan. Ou konprann? Se pandan n vivan epi, wè, youn ap bay lòt respè. Ou konprann? Bèl mouvman. Ou wè la a? Jès sa a, Jezi Kris ki mèt legliz la, li deja ap pran nòt. Li gen moun li pral debloke. Li gen moun li pral fè vwayaje. Viza yo ap tonbe. Ou wè lè gen lanmou, frè m, sè m. Lè m di w sa, menm lè moun ta malad nan mitan nou, l ap geri. Paske gen espwa. Kèl bèl bagay. Ou wè yon moun ki pa vin jwenn Jezi Kris, ou fè gwo zewo wi frè m. Ou fè zewo tèt mare wi. Hein? Gad yon lanmou, gad yon lanmou. Youn anbrase lòt. Waw! Enhen. Gade, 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 gade. Waw! Gade, wè, men, menm ata timoun, men, gade, gade yon jès, gade yon jès. Youn, wè. Waw! Sa vle di yon pakèt bagay. E pa lè yon moun bay moun milyon non, pou konnen ke wa moun nan fè yon jès avè w non. Non, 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 non. Li mèt se yon sirèt yon moun ba ou jou fèt li, sa vle di yon pakèt bagay. Sa a moun nan demontre w ke si te gen plis, li t ap fè plis. Sa a merite bravo. Jezi Kris pa t mouri pou granmesi. Wè la, nan legliz Kanaran, Iglesia de Dios Camino a Canaán. Pandan Repiblik Dominikèn, gad on mouvman. Mouvman an bèl wi. Vrèman jenyal. M apresye sa a wi. Menm zanj nan syèl la ap souke tèt li. Sa se yon gran jou. Paske moun pa fèt de fwa nan yon ane, se yon sèl fwa. Enhen. Lè jou l te fèt la vini, se pou tout moun selebre l avè l. Rich, pòv, malere, malerèz, pye atè toutouni, tout moun genyen menm valè. M ta renmen pou konsepsyon sa a chita anndan kè moun yo pou yo fè l chak moman ki rive pou nenpòt moun nan mitan yo. L ap bèl e l ap fre epi sa ap gen plis valè toujou. Waw! Moun yo kontan, moun yo byen, moun yo chèlbè. Sa fè pa kite ipokrizi chita nan mitan nou. Depòte ipokrizi yon fason pou nou ka fleri. pou nou ka fè bagay yo a tout kè nou. Waw, kèl lanmou, lanmou sa a, li sòti nan Jezi Kris. Jezi Kris, ou pa t mouri pou granmesi, sanw pa t koule pou granmesi. E sa fè jounen jodi a, pèp ou a ap selebre youn avèk lòt. Sètadi, vrèman, sa a, Jezi Kris kontan. An nou kenbe konsa, an nou selebre konsa, an nou fete tout tan a chak grenn moun yo konsa. W ap wè yon pakèt mirak ap opere nan lavi nou. Antouka, si mwen menm m kontan, m pa bezwen di w, Jezi Kris plis kontan. E moun ozalantou yo, yo plis kontan tou. Sa, menm ata payen ap kite deyò a pou yo vin jwenn Kris, paske se nan Jezi t gen fanmi. Nan Jezi t gen tèt a tèt, tèt ansanm. La a, ou menm ki pa vin jwenn Jezi, ou fè zewo. Kè kontan nan Jezi, tèt a tèt nan Jezi. Waw!